Okay. Demon just got out the can. I gave my bro an advance. Love is just not in my plans. Ban nou eseye li korespondans sa a ki date 21 oktòb ke RNDDH voye bay enspektè jeneral Frédéric Leconte, direktè santral polis jidisyè yo, DCPJ. Li di Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo pote bò kote ou, bò kote atansyon ou, enfòmasyon alarmant ki rive jwenn ni nan kad yon dosye ki gen pou wè ak anlèvman swivi de sekestrasyon kont ranson pastè Jean Ferrer Michel. An efè, nan dat 3 oktòb 2021, pastè Jean Ferrer Michel te anlve an konpayi 2 lòt moun ki te akonpanye li, Isabelle Devendegis e Normand Winer. Yo te twouve yo nan Dèlma 19, pa twò lwen legliz Jesus Center, pandan moman yo te anmne yo. Se nèg ki abiye ak inifòm udmo, Inite Depatmantal pou mete lòd yo, ki te monte abò yon machin mak Nissan Patrol koulè griz avèk plak imatrikilasyon sèvis leta ki te ale ak 3 moun sa yo. Se youn nan anpil machin, alò se youn nan anpil machin oubyen plizyè machin ki twouve yo sou lakou Serge Alexis alyas Ti Junior, chèf gang Lasalin nan, manm kowalisyon G9 an fanmi e alye, daprè sa RNDDH fè konnen. Anvan yo ale ak viktim yo, ravisè yo te afime ke yo te vin pwosede ak yon arestasyon oubyen ak arestasyon pastè an. Pwòch viktim nan te deja vèse 300 mil dola ameriken, men youn nan moun yo sèlman ki libere. Jodi an, 18 jou aprè anlèvman, 2 lòt moun yo toujou twouve yo nan men ravisè yo, nan men bouwo yo, e pami yo pastè Jean Ferrer Michel, toujou daprè RNDDH. Daprè moun RNDDH rankontre yo, e pami yo genyen kowòdone yo ki anekse nan kominikasyon sa a oubyen nan korespondans sa a ke yo voye bay DCPJ an, ke anlèvman sa a li fèt, li se yon zak vanjans. Pastè Jean Michel, Jean Michel Ferrer Michel te anlve sou lòd minis enteryè ak kolektivite teritoryal yo, Litz Quitel, ki fè osi ofis oubyen ki jwe wòl tou minis jistis ak sekirite piblik depi revokasyon predesesè li an. Minis Litz Quitel repwoche ak pastè an dèske li te gen yon relasyon anmore anmòrèz ak madanm li, dam sa ki rele Barbara Quitel alyas Barbie, alòske koup Quitel ak Michel t ap frekante regilyèman. Donk, piske yo te mache nan menm legliz. E, ban mwen gade ankò, relasyon ant pastè Jean Ferrer Michel ak Barbara Quitel, alyas Barbie, te okazyone plizyè eskandal anvan sa. Sepandan, depi kèk tan, pastè an te mete fen nan relasyon an. RNDDH di li gen pou prèv mesaj ki te adrese oubyen ke dam sa, n ap pale de Barbara Quitel, te voye bay pastè an, ki anekse nan korespondans sa RNDDH voye bay DCPJ, ki te mande l poukisa li pa vle pale ak li ankò. Donk, malgre desizyon pastè a, minis enteryè ak kolektivite teritoryal lan, Litz Quitel, enben, te fè konnen, te fè konnen bò kote l, ap pale ak moun ki bò kote l, ke l ap fè pastè a peye pou frekansite sa a. Donk, se nan sans sa, li te, se sa RNDDH di fanmi an rapòte li anvan e aprè anlèvman. Genyen rimè ki t ap sikile kòmkwa genyen preparasyon anvan, donk gen rimè ki t ap sikile otou de sa anvan preparasyon e anvan zak sa te rive. Mesye le direktè, RNDDH estime ke swivan enfòmasyon sa yo ke li founi w la e ou e ke l kominike w la, Dam Barbara Kitel, alyas Barbie, li an mezi pou l kapab ede Direksyon Santral Polis Jidisyè, DCPJ, nan ankèt konsènan dosye sa. Li menm, n ap pale de dam nan, san okenn dout posib, li okouran de zak sa, de planifikasyon l pa mari li, jiska egzekisyon li pa bandi ki ap travay pou mari an. Tout manm gang sa yo fè pati G9 an fanmi e alye e avèk yo ke minis lan genyen bon rapò daprè rnddh. Rnddh rekòmande donk ak dcpj pou li odisyone madam Barbara Kitel alyas Barbie ak lòt moun ki gen kòdone yo ki nan dokiman sa rnddh voye bay dcpj, donk yon fason pou kapab jwenn liberasyon viktim yo e mete arete tout moun ki enplike nan zak revòltan sa, daprè Pierre Espérance, direktè egzekitif rnddh ki adrese yon korespondans bay direktè dcpj an. N ap pale de enspektè jeneral Frédéric Leconte konsènan dosye pastè Jean Ferré Michel. Donk skandal nan yon zak kidnapin, sa pral fè plis pase 3 semèn depi pastè a li nan men ravisè yo aprè videyo sa nou te wè e pase pandan semèn nan kote madanm pastè a t ap mande liberasyon li. Genyen yon pitit fi l ki se Dana Michel ki li menm mete yon videyo deyò. Nan videyo a non sèlman li mande liberasyon pastè a men li pale nan menm sans.